pa genyen defi. S on sous dlo ki p ap janm fini. Si Jezi pa t la, kote m t ap ye? Kote m t ap ye? Kote m t ap ye? Si Jezi pa t la, kote m t ap ye? Kote m. Di w pran kouraj nan movèz nouvèl ou pran yo. Pran kouraj nan maladi w yo. Pran kouraj nan sa w pa ka chanje yo. Pran kouraj nan desepsyon yo. Pran kouraj nan imilyasyon yo. Pran kouraj nan pa ka manje w yo. Pran kouraj nan sa w ap monte a. Pran kouraj nan montay ki devan w lan. Pran kouraj sou mara, nan mara ki devan w lan. Pran kouraj zanmi m. Pran kouraj fanmi m. Pran kouraj frè m. Pran kouraj sè m. Jezi gon sipriz pou ou alelouya. Ou pa t beni yè, men w ka beni demen. Ou pa beni jodi a, ou kapab beni apre demen, alelouya. Men yon sèl bagay, rete kote w ye a. Yon sèl bagay, mete konfyans ou nan Bondye. Yon sèl bagay, Bondye p ap kite w jan w ye, alelouya. Ou pa ka mouri. Nan rakonte moun afè w, nan pale anpil, ou ka kontwole konbyen ènmi w kreye. Nan eksplike moun afè w san ke benediksyon poko antre lakay ou, ou ka konprann konbyen ènmi ki sou wout ou, ou pa santi w pale twòp, ou pa santi fò w tann delivrans lan nan men w, fò w apwouve delivrans lan, fò w gade delivrans lan nan men w avan w eksplike moun, ou pa santi w raz. Oh! Mwen jwenn avèk yon bèl jèn gason, li di m l ap marye avè m, li pral achte yon kay pou mwen. Ou pa santi w raz, ou pa santi w pale twòp. Tann ou rive! Tann ou beni! Tann Bondye ouvri pòt pou ou! Lè sa tout moun a gade y a wè kote delivrans lan sòti. Ou pa santi w pale twòp. Se ou k bloke delivrans ou. Se ou k mare delivrans ou. Jèn demwazèl mwen yo, mwen vin pote yon ti konsèy pou nou. Pafwa ou pa konn santi w pale twòp. Pafwa ou pa konn santi w rakonte moun afè w twòp. Pafwa ou pa konn santi w raz, ou santi w pale twòp. Pafwa benediksyon an nan wout wi, se ou menm ki bare benediksyon an wi. Tèlman w pale, tèlman w rakonte moun afè w. Ou poko rive, sa w pral rakonte? Bagay la poko antre, sa w pral rakonte? Bagay la poko nan wout, sa w pral rakonte? Ou poko kenbe l nan men w, sa w pral rakonte? Yo poko menm di y ap marye avè w, sa w pral rakonte? Yo poko menm di ke men kay ou pral achte, sa w pral rakonte? Ou pa santi se ou menm ki bloke benediksyon? Ou pa santi ke se ou menm ki bloke benediksyon? Ou pa santi sa? Ou pa santi w pale twòp? Ou pa santi w rakonte moun afè w twòp? Ou pa ka fè tout moun aplodi w, di ou konn zen an. Wi m konn zen an. Ki zen? Mache di w konn Jezi. Mache di Jezi restore w. Mache di ou fè laplanch lakay Bondye. Mache di ou konn Bondye. Fè yon bagay ke yon moun ka atire nan sa w ap di a. Ou fè esperyans a Bondye. Wi Bondye chanje lavi m. Wi Bondye fè m pase. Wi montay ki te byen wo yo, Jezi fè m monte l. W ap mache di wi m konn zen an. E tout moun ap mache di yo konn zen an. Ki zen l ye? Pi gwo zen ou kapab fè nan lavi w, se lè w kanpe pou w ap bay Bondye glwa. Pi gwo zen ou ka fè nan lavi w, se lè w ap di wi Jezi, je t'aime. Wi Jezi, m ap viv pou ou. Wi Jezi, m reyalize pa gen lòt tankou w. M reyalize lè m tonbe nan yon bagay ki pa bon, se sèl ou menm ki ede m, se sèl ou menm ki leve m, se sèl ou menm ki kanpe avè m. Papa w dakò pou w mouri? An ou asepte pou w pran lanmò sa? Ou asepte pou w pran lanmò Kris la? Oh yes! Se kwè sèlman pou w kwè wi. Ou pa ka asepte, fè menm jan ak fanm nan ki te leve. Oh, li pa bezwen konnen kote l prale. L al chèche gerizon l, alelouya. Li t al touche ke wòb Jezi. Oh yes! Ou gen dwa pa santi Jezi nan zòn nan, men lonje men w sèlman kwè. Fèmen zye w kwè. Touche ke wòb Jezi pandan w kouche a. Apa w asepte pou mouri? Ap aksepte pou vi w ale. Ap aksepte pou antere w. No! Ou pa ka aksepte. Kanpe sou de pye w. Alelouya. Lamante devan Bondye. Alelouya. Fè laplanch lakay Bondye. Alelouya. Ou pa ka aksepte pou pran mò Kris a. Ou pa ka aksepte. Alelouya. Leve kanpe. Di se Letènèl ki è Dye. Leve kanpe sou de pye w. Di o non de Jezi, je ne mourrai pas, mais je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Kanpe sou de pye w. Ranmase fòs ou. Alelouya. Ranmase l. Alelouya.